Menm yon bon rad ou pa gen sou ou. E pa anba bouch a chyen ou sot pran sa? Baba! E pa pase m ta jou wè l non, men moun nan pa wè mezi pye l, se chèche moun ki mezi pye l. Baba! Wi, m gen 20 tan m ap viv Nouyòk, Nouyòk, Nouyòk. Baba! Baba! Woy! M pran nan raketè. An! James son raketè li te ye la? Fò m ta soti sou mesye sa. Pou mesye sa ta ban m koze sa. Enben, e pitit sa mezanmi sa m pral fè avè l? Jan sista kòmanse ban m repwòch la, m pa wè sa m pral fè. An son raketè James te ye la? Mezanmi. Woy! M pa konn sa m pral fè non. Sa m pral fè pou m okipe pitit sa a, m pa konnen. Hee! Ah ben si pat nan menm pwòch ou pa tap fèl non. Non, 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 li byen gou wi, banm banm ti ankò. Non, an jwèt mwen wap fin bwè tout ti ji a wi. Wap pa achte li ban mwen. Konbyen kòb sa vann? On a eto, mwen mon ji serye. Non, ah, non, ou konnen. E, nou jis pa kontan sa w fè a. Men m pa ka nan pwoblèm. Ou sonje sèl ti kou m te fè w la, m pa fè w li ankò. Non, non, e, e, ou pa bezwen. Sa w konnen, m gon misyon m vle pou m vle zanmi. Misyon, ou sèl bagay, ou pa bezwen, e pa lakay m ap ale. Paske, ankò m ou ka ale lakay la pase, depi m fin aprann zòn nan gen chat, li gen tout kalite de bèt yo, m chanje, m retire tout bagay lakay la. Ou ka ale, ou p ap jwenn, ou p ap jwenn pou bwote. Non, ou p ap jwenn pou ale avè yo. Pa tann ale. Pa fè sa non. Depi lontan ou konnen bon moun nou ye. Bon moun? Bon moun nou ye. Wè, si nou pa t bon moun love, gade, ou konn kite ti kòb ou atè. Nou pran nou jwenn nou ba ou. Hey, nan ki tan? Nan ki tan? Ou se ou te mnen valiz la, m te ba wi. M te ameriken ladan. Pase, pase ou wè, valiz sa ka tounen yon antrav pou ou, ou te pote vini. Valiz la tounen yon antrav. Wè. N ale non. Wa, wa, wa. M ap gade love, m wè ou byen anfòm, mwen sa w panse. Sa gen. Ou pa bezwen gade sou anfòm mwen non. Nou pa konn ti renmen, pa konn. Non, m pa gen renmen. M pa renmen anfòm moun sa. Bon, m gen kòb wi. Oh, lè w gen kòb la sa, ah, non, non. Lè yon fanm ap chache nèg ki gen kòb, e pa de jan konsa l ap pran lajan yo non, fanm ap kouri ranmase nèg avè kòb sa. La papa, m gen bras pou ou ti baz. Monchè m gon telefòn tou nèf m ap vann la. Si w enterese, di m. Wi, tou nèf, sèlman batri a dèfwa k pa kenbe chaj. Men se yon telefòn tou nèf frè m, tou nèf, li fenk achte. Non, ti rebò ki grafonyen an sa pa anyen men se telefòn tou nèf li ye. E bay, bay nèf mèt la. Bon, m pa ta bezwen di w. Li pran 3 sim. Oh oh. 995 jiga. Gade koze, se sèl telefòn sa ki gen tou nèf ye, ekran an gon ti bagay tou piti, men se pa twò grav, ou konprann? Enben ok, pa gen pwoblèm. E ou menm jeneral sa? Talè, talè, talè. Yo ou vini menm salye ou pa salye m e ou menm jeneral sa. Nan ki salitasyon m te avè w? Non, di m non, di m non. Pa m voye mesaj ba ou, ou pa janm fè m repons. De ki mesaj? De ki mesaj, ou pa jwenn mesaj telefòn ou an non? M pa raple m valè mesaj. Bon li epi ou pa fè m repons w ap di m konsa valè mesaj. De kisa m t ap pale avè w? De bagay ansent lan w ap pale a? E ou m wè e sèlman ou di m ou gwòs, m pa konnen ou k ap jwe, kòman m konnen? Kòman m ap jwe a? Sa vle di lè talè ou pa t konnen te ka gen sa ladan l tou? Enben, enben ou di w ansent mwen m pa konnen te pou mwen e pa t pou mwen. Epi tou lè fini yon sèl ti fwa m t ale a pa ka gentan gwòs ou pou sa. Epi m chatre, m chatre ou pa ka kouri vin di m, ou di m ou gwòs pou mwen. Bon, m chatre. Yon sèl ti fwa nou t ale sa pa ka gen, kòman li pa ka gen nan? Gade koze, bon m chatre. Ou cha. Salut demoiselle. Oh, bonsoir monsieur. Ou anfòm? M anfòm gras a Dye, m ka ede w silvouplè? Non, mwen se sa. Rapid paske m on ti jan prese. Ah, m wè sa wi, jan w ap deplwaye la m ou prese. Ya, m prese anpil. Eskize m wi si m kanpe w. Kòm m gentan wè m deranje w, m pa bezwen mande sa ankò. Si w te deranje m mesye, m pa t ap kanpe, ok? Pale vit paske m prese. Antouka mèsi anpil. Bon, m p ap fè twòp kòmantè non, donk w abite nan zòn nan. Alò eskize m wi si m mande w sa. Èske se sa w bezwen? Èske sa enpòtan? Ok. Ann kite sa. Ok. Di sa w bezwen ojis. An pasan, m ap felisite w. Mèsi. Waw. Ou vrèman bèl. Kòm toujou. E ou trè saj tou. Mèsi. Fini? Non, m poko fini. Donk, kòm ou di ou pa prese, m panse ke nou gentan M prese, m di w wi. Mwen di w ke m prese. Bon, kòm ou prese, petèt sa m pral di a ka pran ti tan. Paske m pa renmen kòmsi pou m pral di yon bagay pou m pa kòmanse depi alabaz. Petèt m panse li te ka pi senp si w te ka ban m kontak ou omwen, m te ka petèt di w, bon, petèt, m konnen. Kisa w bezwen? Yon enfòmasyon kèlkonk. Jis di m sa w bezwen an, oke? M pa kwè. Poukisa kontak mwen? Li ka yon enfòmasyon konsa tou, ou pa janm konnen. Ou pa janm konn lavi. Kisa w bezwen, mesye? Bon, m ap pwofite di w sa. Ou konnen w rive sou mwen. Se pou siye pou ay travay ok la map map pran lajan nan oh mache pran lajan moun yo fè bann pil bay ou lè moun yo pral touye w mwen menm ma may mouri ansanm avèw se avèk syè paw pou dwe travay Ok pa gen pwoblèm pa gen pwoblèm m gon misyon pou ou m gon misyon pou ou m gon bagay m bezwen w jere pou mwen ou wè la sa fè m pandan m jwenn ou la m byen kontan misyon sa ou pral jere pou mwen m konn di moun la m byen kontan men. Non misyon sa ou sèl wap bay fè misyon m pap fè misyon. Love. E pa a love. E pa a love. Oh oh nan kisa wap vle fouem la. Èske nou rekonèt ou pa konnen m bezwen fè kounya la depi m mare yon fi lè m prezante fi a mèt se kouzin an map di wap banm kòb la ay misye renmen fanm misye renmen fanm oh èske ou dakò? M poko konnen map baw repons. An ok non fò pale avèl ann ale. Se m wi, ou menm ki tap fòse m kounya ou gwòs epi vin banm fè pote gad yon pwoblèm. M tap fòse w? Oh, m chatre, m pa, ou pa ka gwòs pou di se pou mwen, kòman ou fè dirèkteman dirèk. Kòman e pa pou ou a? M te di w m gen lòt nèg ankò apre ou menm. M mache avè w. Gad yon pwoblèm. Ou pa bezwen mache avè m. E mwen k konn tèt mwen. E ok, kounye a sa w vle, sa w vle? Pitit la e pou ou li ye pou degaje w avè l. Oh, sa w, doktè w ki te konnen pitit se pou mwen ye a. N ap al fè sezaryèn, n ap al fè ADN, n ap al fè analiz pou nou wè. Oh, gad yon pwoblèm. Piti sa k gen la? Hola. Silvouplè, yon enfòmasyon m ap mande w. Ou ka di m kote m ye la, silteplè? Ou Babalo. Hey! Babalo? Men ou pa rete lwen la? Non, m rete anba isit wi. Monchè, yon nèg m peye la, misye di l ap voye m Mesik, mwen konnen Mesik m ye la. Sa fè 2 moun kwaze yo di m pa. Moun yo ka manti, paske m pa kwè. M pa kwè monchè. Nou kap bay manti. Nòmalman m tap pase la. Ou wè stil de fi tankou w. Imajine w. Waw. Si m ta di w pap kwè m. M tou pre w, se nòmal pou m rive sou w paske m tap pase la, ou wè m. Petèt kòm m kwaze w pou la premyè fwa, m pa vle w al panse ke paske m kwaze w pou la premyè fwa, sa m pral di a pou l ta deranje w. Ou konnen m vrèman renmen w. Mesye. Non, ban m di w, ban m di w. Kòman renmen sa ekri? Kòman moun renmen? Kisa k renmen? Ban m di w. Ou pap konprann. M panse ke gen bagay alavni ou ka petèt konprann yo. Men, lanmou jan n konprann li an, l pa konsa. E m panse ke yon segond twòp pou renmen yon moun. Fotografi e videografi depi youn soti negatif kaka voye mwen m pap pranl. Sa wap di la? Ah m gentan konnen. Sa wap di m nan la? Oh bon. Si wap mennen m lopital mennen m lopital. Ok. Talè talè. Banm di w. M te gentan pale ansanm avèk yon doktè. Doktè a di m konsa pou m mennen fanm nan. Kòm ou di se pou mwen, nou pral fè videografi, nou pral fè sonografi, nou pral fè ADN, nou pral fè tout bagay nan lopital la. M pa gen pwoblèm non. Epi, aprè, ou wè Mèlin? Tonnè boulèt Mèlin, m mande Boudye, m prale lakay la. A pye, si m pa rive Mèlin, piti sa pa pou mwen nan cho. Nou pral fè tout, nou pral fè, nou pral fè sonografi, nou pral fè ADN, nou pral fè tout bagay nèt. Antouka, ban m yon jou, ou konnen ou prè. Pou n al fè sezaryèn epi pou tout bagay fèt. Pale m, pale m cho, pale m. Di m ki jou ou santi w prè pou m al kay doktè ansanm avè w pou nou regle sa. Bon mwen menm si se pou w mèt mennen m depi jodi a. Kounya, non m pa t pale avèk la, ou pa ka mennen w kounya. Doktè a gen bagay fè. Sa vle di tèlman m anvi w konnen pou kiyès li ye. Ah, ou konnen w nan plizyè chat, ou nan bagay. Antouka, ou pa gen fin di m anyen, m gentan wè, m gentan wè. Se sa k fè m prefè sonografi avè w anvan m ka konn kòman sa ap ye. Pa gen pwoblèm, men sa n ap fè. W ap ban m, w ap di m kilè w ap vini. Epi m prale, m ap gentan, m ap rele doktè a depi jodi a pou m di misye konsa, n ap vin fè, n ap vin fè bagay la lakay la. Demen si Dye vle. Demen ok, demen si Dye vle. Demen si Dye vle, piga lè m pase pou m pa jwenn ou pou tande koze. Men ou konnen m gen travay. Kounye a la pawòl pa mouye l atè. Ebyen mèsi wi piti. Gad yon koze. Yon moun la vin deranje moun. M di w ba balo, ou ba balo? Ay bay moun lajan. Mesye m gen mennaj. Sa pa enpòtan pou mwen. Se sa w t ap di? Men m pa kwè m di w se mennaj ou a mwen renmen non. M pa renmen gason cheri. Se ou m renmen. Ou soud? Mwen gen mennaj. Si m te soud ou kwè m pa t ap gentan, m t ap tande sa w di a? Ok. Ok, m mare w la m kwè ou gen mennaj. Men rann mwen sèvis silteplè. Jis ban m nimewo telefòn ou nou ka petèt pale. E pou ki? Ah cheri. Ok, kòm m prese. Ey, retire mo sa nan bouch ou. Pa mete pou paske m prese non. Antouka, men m ka di w bebe? Ah, mesye. Men ou pa di m non an non. Tracy. Konbyen fwa pou m rele w pa jou? Gèt. Si manzè anfòm menm. Depi kontak tonbe tout bagay sou kontwòl. Men m pral kòmanse met flannè m deyò la. M wè si manzè an bèt. Epi tou ban m di w, ou s on ajans? Bon, de kisa w pale, de kisa w vle, de kisa w vle, de kisa w vle pale? Depi kilè w gen ajans sa? Men de kisa w vle pale, m pa konn de kisa w mande m depi kilè m gen ajans. Ajans de vwayaj, ki depi kilè w genyen l? Wap bay, nan, ou jwenn yon lokal pou mwen? Si m jwenn yon lokal pou ou. Depi ki lokal? Mwen, m mèt di w! Bondye pou mwen pandan m Etazini, se brase m ap brase mwen, m pa gen kòb nan men m. Depi m jwenn yon lokal, m ap fè ajans lan wi. W ap fè ajans lan? Oh, m ap pale apa m fè bay lòt bò pou m fè ajans kòman? Ban m di w yon bagay. Ou wè ou menm, si w pa mete w, w ap touche e w ap jwenn. Men kòman, kòman? M jwenn avèk yon jèn gason. Li wè m, pandan m ap pase, li rele m. Lè l rele m, li di m ki kote l ye la. M di, oh, ou pa konn li ou menm? Li di m, oh, kòman m fè pa konn li? Oh, Ayisyen nou ye, nou pa janm pa nan tout, nou nan tout tout. Kounye a la m di, oh, la Sendomeng ou ye ou pa ka konn kote w ye? Li di konsa, e Sendomeng, e pa mwen menm. Salopri a fou depi w wè sa. Moun pa mal fou nan peyi a non. Kon w wè moun, ou wè moun nan byen ki konsa epi lè w rive devan l wè l fou. On moun fou bon yon moun nan yon peyi pa konn di ladan. Moun fou k ap mache. Sa vle. E sa y di w aprè? Lè m pale avèk ti nèg sa, li di m konsa, ou bay yon vwayaj pou mesye. Rete!